sa pou mwen yo. Se bon, chèf. Lè m pa pase a ti dam nan, demwazèl lan te wè lè nou tout t ap bay pawòl. Oh, wi, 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 lè sa. Ok, ok. Kòmsi m pa wè nou. Ou pa menm pa kòmsi m pa rekonèt ou tou. Lè, men, manzè pyeje l pyeje w wi. M gentan santi manzè pyeje l pyeje w. M santi manzè pyeje. Enhen. Manzè pyeje l pyeje w. Manzè di m e kadejak nou ye. Oh, men wè sa m te di w la? Ban m eksplike w istwa a byen. Oh, oh, sa k gen la ti mesye? Mwen nan baz la. Pitit gason. Zanmi m. Sa k gen la brother? Pede jere, sa k pase menm? Sa w gen w fre konsa? Chanje rezo lontan brother. Brother, m pa nan fanm Kiraso Panama ankò, m gon fanm New York. Monchè, m te tou retire kò w nan akrena sa yo lontan. Si l madanm mwen New York lontan, e li k ap pèdi tan an brother. Epi ou konn bèl bagay la manzè siyen yon kontra avè m, li di jou l tande m travay, l ap fè arete m. Anyen m pa sou kont mwen brother. Oh, m ap pale w lontan de dosye sa a. M te di w konsa menn ap fè fanm isit pa menm isit nou. Frè m, met may, m pa nan fanm Panama, m pa nan fanm Kiraso, m gon fanm Ozetazini. Manzè di m jou l tande m travay, l ap fè arete m. Kiyès ou bezwen? Se kòmsi m pa nan sèk ou ankò. Ou pa nan sèk mwen ankò. Madanm mwen New York. Ah, madanm ou New York. Ou wè jan w tande l la, madanm mwen New York. Ann pale, brother. M tou chanje rezo lontan. M pa nan sèk manzè menm. Manzè pa sanwont l ap regle. M pa nan sèk manzè lontan, brother. E sa m ap di tou menm. M pa manzè, manzè konnen madanm mwen New York. Ah, madanm ou New York. M pa nan sèk manzè lontan. Ou pa t konn sa, cheri? Wi, madanm li New York. Madanm li New York. Ou pa t konnen madanm li New York. Madanm li New York. Ou pa t konn sa? Madanm li frenk New York. M di manzè m pa nan sèk li menm. Manzè kole la nan dèyè men. E bout gato m li bezwen tire nan bouch mwen. Kite l fè m pèdi vye pen m pou l wè si m p ap dedouble sou li. Kòm madanm ou New York la gen ti linèt sa. Kenbe sa piti. Epi vin lakay la m jere w. Vin lakay la gen vye sandal. Sa fè wont devan tout zanmi m yo. Gason ayisyen, m konnen m gen Bondye nan kè m, m ap jwenn jistis mwen avè l. Yo! E kounye a m santi ou gen may w ap viv mari w. Kòman l te ye? Kòman l te ye? Ban m di w. Ya fanm isi menm ki pa menm itil nèg anyen menm bagay epi yap vin baw presyon baw prechè ankò menm se li menm fuck! Sizè antouka misye pdg pou mizè m konnen fanm sa pase avèw jodi a ou chwazi kitel pou yon fanm New York se pa. Ou renmen mizè ou renmen mizè ou menm. Tout piti sa yo m di n pa baze avè yo mesye. Mesye! Fanm New York li pa fanm, li pa fanm nan, fanm isi ankò. Vwala ke konsa fi a vin ap vin rele misye nan baz. Kounye misye tou ap fèsten sou fi a, tou monte vit sou fi a. Epi fi an nik vire pi ba, tou mwen wè l tounen, l tounen avè w. Men m sezi m pa konn kilè. Pou lafòm, pou lafòm wi. Manzè met monte avè m mesye. Bagay m te ka mouri la wi. Monchè, ban m di w yon bagay. Wè sè m nan patnè men. Pwomèt li ke nèg ki leve men sou li, nèg la ap jwenn avè m. Ah monchè, ou konnen m konn leve men sou fi men. Ou pa konnen, ou pa konnen m se yon nèg menn ki respekte fi menn. Paske Mande sè w la pou wè. Sè m nan patnè men. Non monchè, pa fè sa, monchè, pa fè sa. Ou konnen. Nenpòt nèg m tande leve men sou li, kòm men lanmou li ye, m wè jan w ye, jan w saj. Bondye fè w konnen, ou konn zanmi an. Ou konn zanmi an. Ou konn zanmi an se yon nèg ki bay fanm respè. Monchè, m pap ka rete men. Enben ok frè m. Enben, enben, monte m ap monte lakay la m prale. Enben ok. Ok frè m. M byen kontan. Anfòm, anfòm. Dakò. Sa m pa t wè w nan maryaj la menm. Non, m pa t la. M pa t la. Ah, te fèmen nan lapolis la vre. Salye sè m nan pou mwen. Enben ok, anfòm. Dakò patnè pa m. Christella! Papa m pa merde m. Kote vès mwen? Oh oh, te banm kenbe l pou ou. Ou konnen m pral travay, ou konnen pou prepare tout bagay mwen. Ou pa ka al chèche bagay ou a nan amwa a? Kòman e mwen k pou al chache l la? E tchoul ou m ye, e madanm ou m ye, m pa tchoul ou poutèt sa non. Oh, kòman ou fè frekan konsa? Jan w tande a. Retire kò w Djouna. Eskize m, ban m. Woy! gato, ou anraje, ou anraje, poukisa w ap bat fi a konsa? Fi an konnen m ba l soti chak maten pou li mete rad mwen bèl mwen. Epi menm lè l ap mache m anreta. Vès mwen pa la, vès mwen pa la. Fè vit! M ap soti wi, gade ou konn prensip lan wi. Veye madanm nan mwen, paske manzè gon mès. Kou m soti, e lè sa tout makrèl li yo vin la vin ranse. Mwen m mare kay la pou m ap pou m fè makrèl, pou m fè bank. Tande? Veye manzè mwen. Ok? Tanto talè, ou konnen bagay yo toujou sere. Ah, mirak monchè. Ooh Jezi, gad on pwoblèm. Sa e on sòl m ap peye. Hein? Sa on sòl. Patwon, yo ap ban m piti jodi a. Ranje koze. Wi, m. Ou mèt ale, m ap ba w sèvis. Ogmantasyon. Ou mèt ale. Monchè, Majistra e pa de mizè l ap fè madanm li pase lòt bò a non. Sa l fè l? Chaplèt pran madanm nan leve l, chaplèt ranmase l. Se pa de chaplèt non l pa bay madanm li non. Poukisa menm? Pou anyen frè m, pou anyen. Tonnè boule m mwen menm ti pa nwi. Afè fi a pa ton bagay pou mwen. A pa fè l anyen l ap bat li? Anyen, anyen l pa fè l. Vwazen, a fè lontan m pa ba w yon ti manje tèlman la w ap manje? Oh, vwa ou t ap fè yon bon bagay pou mwen wi vwa. Talè vwazen. Sista kòman w ye? Mwen pitit. Oh, m rive wè w la, kòm m pa konprann figi w non, kòman w ye konsa? Pitit ou konnen nèg la tèlman fè m pase mizè men poutèt Djouna m oblije reziye m. Oh oh, enben reziye w, pa gen reziye w pou ou non, pa al nan ministè fanm pou li. Ah pitit, mesye sa gen twò gwo kontak. Oh oh! Ah ale nan ministè fanm e pa anyen. Oh, enben m pral di Lonchan bagay sa. Oh oh, bon, pa egzanp, lè w ap gade majistra Taba a, kijan mari l te bat li, manke tiye l, kisa w te wè ministè fanm fè pou li? Anyen non. Plis lòt ankò ki viktim. Ah pitit, m oblije m reziye m paske Lonchan pa konsa non, s on bon gason. Non, m ap di l sa, s on. Gade, nèg sa tèlman jere m, m ap lave l ap tann pou mwen. M ap fè manje l ap graje kokoye pou mwen. Oh oh, mwen menm, m pa ka kenbe bagay sa pou kò m. Bagay sa twòp pou mwen. Non, m pa konn kiyès ki rele Lonchan sa. M ap di. Non, pa di sa. Non, m ap di sa. Non, pa di sa, pa fè sa. Non, fò m di sa. M p ap ka kenbe bagay sa. M p ap ka kenbe bagay sa pou kont mwen. Mezanmi. Ebyen nan ka sa. Nan ka sa, cheri m nan, Djouna ap leve san manman. Non, pa di sa. Wi. On di m, fi a fè majistra anyen. Monchè! Li cho vwazen, cho, atansyon wi. Atansyon, li cho. Baton leve, fanm nan ranmase li. Pa de chaplèt non. Majistra ka fè travay sa? Pa de chaplèt. Oh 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 oh. Piga e bon lòt fi l ap bat li non vwazen. Wi. Vwazen atansyon vwazen manje a cho m te di w sa wi. Non, m pa wè non. Atansyon wi. Cheri, m pa pral fè m pase mizè. Oh, mwen menm bagay sa m pa ka sipòte l pou kont mwen, m pap ka sipòte l pou kont mwen, mwen menm m ap di Lonchan sa. Move jounen oh! E pa male m tounen E ou m ap veye la majistra, ou m ap veye la. Sa k gen? M ta ba w koze sa fò w ta ban m kòb. Ki koze? Ah! Jere m, jere m. Gad mesye. Sa w sa li menm peye 2 fwa pa jou. Monchè pa gen sa monchè. Mete m travay pou ou, e travay m ap travay pou ou. Monchè, ban m di w, madanm. Monchè, madanm, depi maten, depi lè w sòti a, madanm ou, ou lè sòti pou 1, pou 2, madanm mwen, l abiye l an penpan, li pran yon nonm, on vit, m pa menm wè figi nonm nan. On machin vit nwa yo, vit fimen yo. Madanm mwen. Wi, mwen, talè a la li parèt. Bagay tout bon di. Men la pou flanm nan. Ok. Pa mete fi nan zen non. Ok. Bravo. Bagay tout bon di. Sa m di w la man. Christella! Christella! A ki nèg sa w te ye nan machin kout sa? A ki nèg? Kiyès li te ye? Kiyès? M ap redi ba w manje, m ap redi ba w dlo. Èske m kite w Depi m fin al travay, pou yon bagay pou aplike, ou gen yon nèg ki vin chache w, m ap tiye w, m ap tiye w, m ap tiye w, m ap tiye w. Oh, vwa, kouman w ye la? Oh, vwazen, chita non vwazen. Monchè, kouman se monchè, vwazen an? Majistra? Wi, ki te plede bat madanm li chak jou, monchè, chak. Ou wè jodi a, se kraze kraze. Men vwazen, poukisa menm? Ou pa pran bal tou? Non, pa t manje vwazen. Kyèt mesye, oh! Sa w di m la? Ah, majistra mechan. Mwen m di w la. Madanm Ariel la wi. Mwen m di w. Ah, majistra mechan. Bebe, cheri. Mwen gen m pa konprann koze a. Mwen mwen e biza. Ah, konbyen moun nan te lèche ba nou men ba bebe. Fèmen. Wi. An fè an fè la l ap bat li. Ou konnen madanm majistra se yon tanbou li ye pou majistra. Chet mesye. Majistra sa li menm, yon pwoblèm wi li ye. Vòlè sa ou nan sèk li? Bebe ban m di w, kòm gen m pati nan 2 semèn, m pa konnen kisa w anvi fè. M pa konnen mwen, m te ka jere sa yon lòt jan pou m fè w chanje biznis. Sa m te ka fè? M pa ka fè anyen pou mwen, se sa w panse? M panse l ap bon wi. Nan 2 semèn m ap monte Nouyòk, donk lè m desann, m ap vin ak tout materyèl pou ou epi kabrit kwit. Oh, e mwen api! Depi m di w cheri. Oh, mèsi. Oh, non, non, non. Mirak, Mirak, kot madanm mwen? Madanm ou, mwen met yon ti tès pantalon e l al nan mache a. M pa konn si e nan mache a l ale. Monchè, yon rèv m sot fè la menm. Kòmsi menm m wè madanm mwen k ap vin ak yon kouto pou l vin pike m. Bèw! Majistra, nan nivo w ap bat madanm ou la a, Fò fè trè atansyon wi majistra. Li ka rann madanm ou vin mechan wi. Ou tande sa m di w? Paske ou wè madanm ou, ou pa konn sa k dèyè tèt li. Ou pa konn sa k dèyè tèt li. Fò w fè trè atansyon. Dakò majis? Shit. Sa w di a, li gen verite ladan l wi. Men pafwa menn, Manzè tèlman fòkè, e manzè k fè m bat li menn. Lè fini tou de fi tou menn ou pa nan jwe a fi, ou wè. Lè w a fi an fò w fè l pè w. Fò w fè l pè w, ou konprann sa m di w lan? Pou si l anvi al fè yon bagay pou l konnen w ka tiye l, se sa k fè m p ap janm sispann bat manzè. Kareman, mwen menm se pou sa m la. Dayè ou jere m pou m fè travay la pou ou, fò m fè l pou ou jan ke pou m fè l la. Dayè ou peye m pou sa, fò m ba w sèvis la. Enben monchè, e, sof ke mwen pran prekosyon a manzè. Non, fò w fè trè atansyon. Paske tèt mwen klè, fò w fè trè m poko janm fè yon rèv pou l pa reyalite. Enben rèv sa a gen reyalite ladan l. Ok Mirak. Enben m la wi. M pral benyen, m ap vini. Ya. M potko janm wè w depi lè nou te kwaze a non. Lè nou te kwaze lè lè ou t ap pase avèk vann nan men. An? E mwen fè sa menm? Wi men. Monchè, monchè men. Manzè manke pyeje m patnè. E sa m ap wè tou wi. Manzè di m konsa ke nèg yo e kadejakè yo ye. Rete! Ba wala panse. Frè Tony kisa menm? Je pas a manzè. Konnen fanm. Kounye a nan moman an la. Y ap pran fi pou fè kadejak sou yo. Bon je mache a manzè. Bon kounye a la, ou te ka kwaze m nan lari ou fè bra pou mwen. San m pa konnen ou kadejakè? E sa m bon kote la e gen kòmandè yo k ap ret tann mwen anndan an la menm. Nèg la frè m, e sou blòf li te ye. Li di manzè li gen yon fanm Nouyòk paske l wè nèg nan baz yo ap byen pase, epi tou se te blòf. Epi kounye a nou menm ki nan baz la, nou ap trip sou manzè. Ou konnen nou renmen bay chalè. Epi manzè di nou e kadejak. Non monchè, nou renmen bay chalè pandan n ap bay chalè. Men, apre sa, mwen menm, m pa t konn si misye te sou blòf. Lè fanm nan fin ale, ou konnen lè nèg la e zanmi w, ou pa ba l tò an piblik. Kounye a la, m di misye, pou mizè fanm sa pase avè w, ou pa t dwe kite l. E apre m ap vin konnen misye sou blòf li te ye. Men yo tounen la, misye al ofri l biznis wi. Patnè, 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 patnè. Ki PDG? Frè m, m pral kouri al fè spò, tande frè m. Ebyen ann rive non. Tande? Kontan wè w. Yo, fatige man, fatige tèlman m travay. M wè sa wi, m wè sa wi. Pou leve yon timoun monchè, se pa bagay ki fasil non. Ooh, epi fi an pa konprann sa non papa. Ey, men, an ki sa, ti kou la m pa ta renmen pou l leve menm jan ak madanm nan. Non monchè, l pap pran kont manman l, e kont papa l l ap pran monchè. Bon moun. Non monchè, yon bon pyès ou ye monchè. Yon bon pyès ou ye. Eeh, sa m ta fè la wi? M gen pou m vwayaje nan semèn nan. Again. Eskize wi majis, men m ap vini. Again la. Yon lòt nonm ba ou, li pa pale avè w. Pa pale, pa pale depi sou fanm. M pale depi sou madanm. Pa pale avè w. Pale depi sou, pale depi sou sè m, pale depi sou sè m, pale depi sou sè m. M ap di w, m ap kase kou misye. M ap kase kou misye. Non, pa fè m, wè frè m ou ye pou respè m gen pou ou, pa met pye w la ankò. Gade yon koze. E mari m li ye m gen pitit avè l l ap dakò pou vin tiye l la? L ap vin tiye l la kiyès ki pral antere l? Mete w deyò lakay mwen an. Wè ou menm? Soti lakay mwen! Wè ou menm? Soti! Wè ou menm? Soti lakay mwen Wè ou menm? mezanmi! Lage m! M ap di manman m sa tande. Soti lakay mwen! Mete w deyò deyò! Mò w ap vin pran la. Deyò! Mò w ap vin pran. Zafè! Mete w deyò lakay mwen an. Oh oh! Gade de koze mesye! Misye sot kote l soti l vin bat mari m lakay mwen. Pa fè m bagay konsa. Sa w gen la? Sa k te gen la? Lochan. Ou pa rele mwen! Ou pa rele mwen! Li pa t ke tiye mari l. Se pa t frè m li te ye, l ta wè sa m Poukisa w pa rele m? Poukisa w pa t rele m? Oh! M t ap rele w wi, m pa t wè w. Ou pa rele mwen, dèyè m te ye. M te gen twòp tansyon, m pa t ka rele w pitit. Vwa! Oh, kote w vin la, Vwa? Sa k gen ankò menm, vwazen? Monchè, yè swa, ou pa t tande sa k te gen anlè a? Pou m tande yon pakèt bri. Oh, oh! Ou konnen majistra konn pran madanm li fè l tounen yon tanbou. Monchè, ou konn nonm nan, men gwòsè mòlèt nonm nan. Misye pran majistra fè l tounen yon senbal. Sa w di m la? Oh, oh! Pran fè l tounen yon senbal, zanmi m. Frè madanm li an? Wi, frè madanm li an. Patnè. Men gwòsè mòlèt. Wa di mòlèt elefan. Majistra manje. Oh, bon m di w monchè. Tèt chaje. M di w. Kounye a, kòman w wè misye anlè a la menm? Ah, misye ap sou kabann nan ap soufri la. Kote genlè pran y ap vin pran l la pral. Bon menm san lè mache rad mwen m ale. Tèt chaje, tèt chaje. Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Jwenn solisyon l. Ah, misye jwenn solisyon l men m pa responsab non mwen. M te di yo, m te di m pa mele nan koze a. E pandan sa a ou pa gen anyen la? Kisa menm? Ah, ou konnen. Depi m vin kote ou, ou konn bay yo. Ah, pa gen anyen la non Mirak, pa gen anyen menm. Oh. Pa gen anyen. Kòman sa vwa? Avan ou vin la m ba w manje. Ou tounen ankò m ba w manje. Ou genlè ap pede ban m pawòl, ban m pawòl pou manje sèlman Mirak, pa gen anyen la. Non, men, vwazen w ap ban m pawòl mwen m ale wi. Oh, oh. Ou pa gen anyen pou ban m, w ap ban m pawòl mwen m ale avè l. Kounye a e pawòl ou vann? M pa di sa men vwa depi w wè m vin la ou konnen fò w gen bagay la, m pa rete non mwen. Oh oh. Monchè vouzan tande papa. Ah men vouzan vouzan to monchè. Oh oh. Ou vouzan nan fè bèk ou. Gadon koze mesye. M ta pa w. Gadon koze. M pa ka tann jis lè w jwenn Non, mèt tann mwen monchè, w mèt tann mwen apèn. Ey, konsènan de sa menm. Ou konn majistra? Non, majistra a pa nèg anlè a la. Ok, ok. Majistra menm gon pwoblèm menm. Toutan, toutan, toutan majistra ap pede bat madanm li an. Majistra wi. Oh, oh. Son sèl bagay misye ap pede fè toutan bat fanm nan, bat fanm nan. Mwen menm sa k fè m pa kite lakou a. Se paske m te gentan bay kòb la. Ou konnen lè nèg gen bwa dèyè bannann yo menm se toujou konsa. Men m ap bat mwen menm, kòm m s on nèg ki gen moral menn. E kontenè a rive deja? Ok, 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 pa gen anyen. M gen 4 machin anlè wi menn. Veye lè ap mete yo atè mwen, m chaje bagay anndan yo. Hein? Gade, ou konnen yo tou, yo gon mès menn, y ap foure bagay moun nan dwàn nan menn. Ah wè, bagay yo pale la menn. Ou konnen. E, gade, fò w fè yo fè yon men leve mwen menn, paske. Yo sa peye pou konpa. Majistra pa eklere ase. M konnen majistra se yon nèg ki gen anpil gwo zanmi, li li konvansyon, li li sa k rele dwa fanm. M panse majistra gen ase de lespri pou l konprann sa. Nan tan sa kounye a moun pa bat fanm. Bon, majistra se yon nèg ki eklere monchè, gen Facebook, WhatsApp, YouTube, tout bagay monchè, epi majistra pede bat fanm nan tout lajounen. E konnen gon ministè ki la tou pou moun k ap bat fanm, pou defann fanm yo. Paske fanm yo jodi a, sa k te konn fèt lontan, sou tan lontan yo kote fanm yo pa t gen aksè pou y al lekòl, kounye a fanm yo konn dwa yo, konn devwa yo. E m panse, majistra se yon nèg ki gen nivo, m pral eseye pale a misye, m panse misye ap tande, m pral fè sa. M pral pale ansanm ak misye. Monchè, sa pa ankò enpòtan. Sa pa enpòtan, m pral fè sa. Men paske m pa pral, m pa gen kòb, m pa gen kòb se. Majistra pa la? Kiyès sa? An, e ou mèt antre wi. Semèn sa bon. Ok? Mesye, sa k ap fèt? Ok. Anfòm bro. Nèg la anfòm, anfòm. Yes. E, gade, m ap rele w, m ap rele w tande. M ap rele w, m gon patnè k vin kote m. Anfòm? Ok. N a pale talè. Sa k pase zanmi m? Ah, ou konnen nou la n ap goumen, n ap lite. Majis, mwen se nèg pa mwen ye, e mwen menm tou m se yon notab. E gen kèk bagay m aprann ki pa fè m plezi. E se sa k mennen m lakay ou la jodi. Pa bliye, kisa l ye la menm? Kisa l ye? M aprann konnen ke w ap maltrete madanm ou, bat madanm ou. E m panse bagay sa yo, yo pa lojik nan sosyete a. Fanm yo se manman nou mesye. Kijan w santi lè w ap pran plezi w ap bat yon fanm? Kòmsi ou te ka gen ti sè, ou te ka gen manman, yon nèg t ap bat li konsa, kijan w t ap santi w? Sitou yon nèg tankou w, ki se yon pèsòn moral, gen bagay ki pa pou ou. Pran konsyans non frè m. Kijan w santi w? Imajine ke w ta gen yon pitit fi, yon jenn gason pran plezi ap bat li konsa, kijan w t ap resanti w? E si san k ap koule nan venn ou an, se pa menm san k ap koule nan venn fanm nan tou? Pa lojik mesye. Ann sispann bat fanm. Fanm se lavi, fanm se espwa. Si ou pran plezi w ap bat fi, panse ke ou gen yon pitit fi ou gen pou fè tou. Panse avèk manman w, panse avèk sè w. Fò n respekte fanm yo. Se yo menm ki tout nou, san yo n pa ka viv. Menm a wotè ke ou rive a la, se yon fanm ki koz ou rive a wotè ke ou ye a la. Men kijan w santi lè w pran plezi w ap bat yon fanm? Pran konsyans menn. Se pa lojik. Ou fini? M panse m pa fini, men m panse ke nou pral pataje ide pou di, paske m wè tout sa ki fèt, gon koz ki fè li fèt. Men m panse nou pral pataje ide, epi mwen menm konsèy pa m ka pote ba ou, m ap pote ba ou. Monchè, ban m di w yon bagay. Sa vle di e pou sa la ou vin deranje m lakay mwen la? M panse m pa vin deranje w. Nou la ansanm nan kominote a, m panse se yon konsèy m vin ba ou, m vin pale ansanm avè w. M ka poze w yon kesyon? M ap tande w. Reponn mwen ak tout franchiz. Èske la kote w ye a la yo k peye l pou mwen? Non. Ebyen ban m di w yon bagay, gade wè. Fout ou deyò la pou m sòti. Ti mirak pran zam ban mwen. Bagay fou moun ye. Bagay pou tout bon. Vakabon. M te touye misye. Tiye l la, vin pèmèt w ap vin ban m konsèy anndan lakay mwen. Mwen granmoun lakay mwen, men kòman m jere kay mwen. M bat madanm mwen, e madanm mwen m bat. Frekan ke vous êtes. M pap janm fè sa ankò. Vin ranse anndan kay moun. Vakabon. Epi w ap veye kay moun. Bonswa. Eskize m wi si m deranje w. E nan zòn nan w rete silvouplè? Non m pa abite nan zòn nan. E pase m ap pase. Depi lè m ap frekante lye sa, se premye fwa m kwaze yon bèl timoun tankou w. E vre? Oh m pa konprann. Si m byen konprann, e koze w ap koze la? Wi men w se yon bèl timoun, kisa k gen, ki pwoblèm ki gen nan sa? Oh m. Nou gen pwoblèm kay, m ap dòmi kay moun, kounye a la w ap vin koze. Ok, ou gen pwoblèm kay. E si m ba w yon kamyon sak? Kòman m pa konprann? Nan tenten w ap pase m? Kòman nan tenten m ap pase w la? Bon, nan tenten w ap pase m, m pa gen tè, m pa gen siman, m pa gen fè, m pa gen anyen. Epi pou di m w ap ban m yon kamyon sab. Sa m pral fè avèk kamyon sab la? Non, ou pa gen tè, men si w gen sab la, kòmanse kanmenm, se avè yo pou konstwi kay. Koko, m pa konprann, blag w ap bay? Kòman blag la? M serye. Ou pa wè se blag w ap bay? Antouka, m pa gen tan a pèdi. Oh, babe. Oh, sa gen la la? Poze frè m. Sa k genyen menm? Ki moun w ap reflechi konsa? Mizè nan kò w. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Ki pwoblèm ou gen la? Pale avè m, pale avè m, pale avè m. Monchè, m sot kwaze yon demwazèl la. Demwazèl la byen anfòm, an sante. Serye? Pa se avè l w ap panse la? Efektivman. Manzè vini, m poko menm di l 3 pawòl, li gentan di m oh l gen pwoblèm kay. Men gwosè mouda fanm nan ye, li gen pwoblèm kay. Kounya la, mwen menm, m di l m ap ba l yon kamyon sab. W ap ba l yon kamyon sab? Li di w l gen sòl? Ou pa ri ou ri menm. Ou fòkè menm. Mwen premye tou a, pwoblèm kay la rezoud paske ou konnen nou gen yon kay Fèmat, nou gen yon kay pi ba devan. Bon, m deside al rete Kafou, se paske se la fè m leve, la m metye, men ou konnen mwen pa rete Kafou, mwen pa pwopriyetè sèlman Kafou, m pwopriyetè Fèmat, m pwopriyetè Montay Nwa, e m gen yon pakèt lòt kay ankò men se pou sa. Dayè ou konnen deja, se yon enjenyè sivil ke m ye, se sa m fè, se kay mwen fè. Pa mete m nan zen non mwen. Non pitit li pap mete nan zen fò misye. Men gwosè e pa ti fanm non. Sa w di la pitit. E pa ti fanm. Wi map mache rapid paske zen sa fò m konnen l. Non Oh misye ki fè m aksyon sa oh misye twò pa bon. Fò w jere m mwen, fò w jere m. Bon, kisa moun nan t ap viv, li gen pwoblèm kay, se kay moun li t ap dòmi. Mwen menm pou kont pa m m pa kay, m pa kay moun. Mwen sou ay, kay moun ou ye? Kay yon zanmi m ye frè m. Woy! M ap ba l yon pati piti piti. Monchè men, mwen nan peyi sa patnè men. Mwen si nou pa mete yon ti souri nan vizaj nou, n ap vin granmoun wi. Pa manti vre non baz. Pa vin fè sa salopri sa tande papa. Monchè ann ale tande papa, ann al pran ti byè men. Si w avè m, m ap pwoteje w tankou yon flè. M p ap janm kite w fane. Chak maten m leve, sa m di mwen, mwen se konsa l ye, depi w yon fi, ba l valè, ba l respè. Paske dayè fi yo merite respè, fi yo merite bonè. Yo se manman nou, yo se matant nou, yo se sè nou, yo se tout pou nou. Nou pa gen pwoblèm pou nou ansanm paske ou pa gen madanm. Ou klè sou sa? Wi, Ou pa gen madanm. M klè, m klè ke dlo pwòp. E si w kwè m manti, m ka mennen w lakay mwen. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Oh oh! Sa m wè la? Oh demwazèl, ou pa konnen mesye sa se yon mesye ki marye deja? Non, li pa di m si l gen madanm non. Oh li pa di w si l gen madanm? Li pa gen pitit. Mesye sa se mari m. M gen 2 pitit. Sa k pase w la ou menm? Sa w wè k pase m nan? Sa w fè la? E konsa w te di m ou t ap pwoteje m si m ap mache nan lari ansanm avè w, ou prefere machin frape m ke l frape m, epi se konsa w ap maltrete madanm ou? Gade madam, ou konn sa k pase? M kite mari w lan pou ou, pase m w pran mari w al avè l. Ok, a Aprè m kwaze majistra nan restoran avèk ti fanm rad woz la bagay. Rad woz? Ti rad, sa ti rad woz la. M pa konn kiyès ki majistra. M tande majistra fè m konnen li gen 3 kay, li gen youn Fèmat, youn Laboul, youn Kafou. Ey! Ti, on bèl ti bout fanm nwa. Bèl ti bout fanm, bèl ti bout fanm. La on rad woz. Rad woz. Ki dekòlte sou li. Dekòlte sou li. Pandan m ap vini, frè m, m ap vin nan baz, m kwaze manzè. Epi tou, m kanpe m kòmanse ap pale avè l. Manzè ap di m li gen pwoblèm kay, kay moun ap dòmi bagay. Kounye a la, m di manzè, m ap ba l on kamyon sab. Yeah. Oh oh! W ap ede l, nou kapab la. Manzè twouve nan tenten m ap pase. E kisa l te pou fè pou ou? Konn sa k di an? Li oh li pa gen tè, li pa gen sesi, li pa gen sela. Manzè kite m kanpe ap pale, li kipe m epi l ale. Apa l al tonbe, l al tonbe nan majistra. E sa k pou rive yo. Humm Djouna pitit fim cheri ou konnen m renmen w anpil men se domaj wap oblije viv san papa paske m pral tiye papa w papa w fè m pase twòp mizè jan m renmen papa w gade jodi a jan m andòmi w ou pat janm konn si lavi w se nan men m li te ye aswè a la m pral fè sa m vle avè w la. M s on bon fi e m te toujou di w ke m renmen w. M pa janm ba w lanmou m a mwatye. Men poukisa jodi an ou chwazi maltrete m konsa? Gade gwòsè pitit fi nou genyen. Ke pou n ta met tèt ansanm pou n jere timoun sa a pou l gen yon bon avni. Men, se pa t sa w te vle ou menm. Men jodi an, n ap pran lòt desizyon. Paske fò m mete fen nan tout sa k pase yo. Gade kounya. Se sa k fè gason, fò n toujou panse vi nou se nan men fi l ye. Lòske w gen madanm ou pa dwe maltrete l konsa. Koz ou menm, ou vin rann mwen vin mechan. Jodi an, a nou de, Abraram di sètase. M pa kapab ankò. M ap mande Bondye padon pou sa m pral fè a. Men m ap oblije fè l. Vakabon. M ap fè w respekte fanm. M p ap janm fè sa ankò. Vakabon pa respekte moun konsa. Pa vle fè fanm sa. Konn poukisa m voye rele nou? Se pou m kapab di nou konsa, sispann maltrete yon fi. Lè nou gen yon fi nan men nou ki bon pou nou, se byen trete l, pran swen l. Paske w wè fi a, li pral viv avè w an fonksyon de jan w viv avè l. M pap ba nou manti mesye. Madanm mwen te bon. Bon fanm. Pa kriye monchè majistra, e gason monchè. Pa kriye. Madanm mwen bon fanm li te ye. Bon fanm se mwen. Pede bat fi a, pede bat fi a, pede bat fi a. Men yo k fè sa majistra, yo k fè sa. Kounye a la avè l manke tiye. Bon sa k fè m plis mal la, se pa manke tiye a, se pitit mwen li pran. Kounye a m pa konnen m pap ka wè pitit mwen ankò. Manzè al Sendomeng a timoun. Djouna sèl pitit fi m nan. Ou pa t la timoun la? Ou pa pran ankò non. Mesye, sèl bagay lè nou gen fi nan men nou, pa maltrete l. Pran swen l. Ba l love, ba l afeksyon mesye. Ba l tout sa l gen bezwen. Paske se pandan pa bon pa la pou mwen jan pa bon te bon. Malgre w wè eta l mete m, m santi absans li nan vi m. Ti mirak, ou pa t la ti mirak. Mesye, Ou fè kite madanm majistra la pitit li a baz. Sa k rive a mesye? Sa la pa esplike nou. Si majistra ka la jounen jodi a. M lakòz. Pa kriye mesye, pa kriye. Pwoblèm gason e pou tout gason. M konprann sa nan. Kou a di, kou a di, kou a di. Di m nan, ou pa t lè l t ap sanble rad la? Yon seri de bagay ki fèt. Se pa vre majistra, se mwen menm ki lakòz. Men non Mira, men pou manje, pa kriye. Pa kriye Mira, pa kriye. Mirak, kite m di w, ann kite sa k pase pase pou nou panse ak sa ki la, pou nou ka prepare sa k ap vini. M pral dèyè madanm mwen, oke mesye. Paske pandan l pa la, se mwen ki ta di nou jan m ap soufri. A men eseye fè sa non, l ap bon pou ou wi. Se konsèy sa w m te rele nou pou m te ba nou. Pa gen pwoblèm non, majistra, l ap bon. Ebyen mesye, si nou pa wè m konnen m Sendomeng, m pral, fò m jwenn madanm mwen. Pa gen pwoblèm, l ap trè enpòtan. M al viv a madanm mwen. L ap trè enpòtan, majistra. Mirak, kay la ap sou kont ou. Oke? Pa gen pwoblèm. Oke. Ouff.